Kalèlove, m santi vant mwen ap bouyi, ti bebe yo genlè ap desann. Woy! Woy, woy, woy. Eh! Ah! Woy! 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 Mi ap ouvè tchoum pou yo soti! Mi ap ouvè tchoum pou yo soti! Ala vye cho sa papa. Eh! Kote mekanisyen ki gen isi an yo? Hey! Mesye avanse mennen, vini m depoze l sou kabann nan. Depoze l dousman, atansyon. Depoze l, ok nou pral mennen l nan garaj. Doktè, pitit fi m nan yo di m e la yo mennen l vin akouche nan lopital sa. Nou pa t fè pònografi pou li? An, m konprann mesye, se pa pònografi, se sonografi. Nou te fè l wi, nou wè Sabrina gen nenpòt 7 pitit anndan vant li. Oh! Kisa w di m la doktè? Nan peyi di sa moun tou mal pou manje, pou ti pitit la ta ouvè pye l pou l ponn 7 ti bebe. Ou konn sa n ap fè doktè? N ap di Sabrina e fos kouch li fè, n ap touye 5 nan ti bebe yo tande. Doktè, on sèl ti bebe pou rete nan vant mwen tande, rès yo kite yo m a fè yo nan mwa desanm. Sa k gen isi? Eske nou dakò pou Sabrina fè rès ti bebe yo an mwa desanm guys? Antouka, pataje video a, met dife nan kòmantè a pou n ka jwenn rès la, pataje.